Prière du matin du samedi 27 mars 2021. Adorable Père Céleste, en Jésus-Christ, Papa mwen ki nan syèl la, mwen beni non w, mwen egzalte non w. Ala ou gran, ala ou mèveye, ala ou merite tout glwa, tout lwanj, tout onè pou ou menm pou tout tan ak pou tout tan. Amèn. Ô Père adorable, ô Dieu d'amour, ô Dieu de miséricorde. Ala ou mèveye, ala ou gran, mwen beni non w, Senyè. Mwen egzalte non w, Dieu de miséricorde. Mwen beni non w, ô Dieu d'amour. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou mizerikòd ou. Mèsi, ô Dieu tout-puissant, paske ou te fè mwen gras, ô Dieu d'amour. Mwen te pase jounen yè la an byen, jiskaske mwen te dòmi e leve wè yon nouvo jou maten an. Ou te mete gras ou sou nou, ou te pwoteje fanmiy mwen, ou te pwoteje pitit mwen nan aksidan, ou te pran lanmò, ou ban mwen lavi, ou ba l lavi. Mwen di w mèsi pou sa. Se sèl ou menm, Senyè, ki te kapab fè l konsa. Mèsi pou pwoteksyon ke w te bay fanmiy mwen. Mèsi, Senyè, paske w pa t pèmèt sa te pase a majè. Men ou pran swen nou, o Dieu d'amour. Ou pèmèt tout bagay te pase selon volonte w. Mèsi pou gras enfini an. Kote mwen leve maten sa, Senyè, mwen louwe non w. Mwen di w mèsi paske w pèmèt mwen wè yon nouvo jou. Ou pa pèmèt mwen wè l avèk dlo nan je, avèk doulè, men ou pèmèt tout bagay fèt nan volonte w, Senyè. Mèsi pou pwoteksyon. E mwen rete kwè, o Dieu tout-puissant, w ap pèmèt li pase yon bon joune, w ap pran kontwòl tout bagay, Senyè. Bon maten sa, o Dieu d'amour, mwen remèt nan pla men beni w jounen dezyèm jounen 24 è tan de priyè sa nan pla men beni w e lòt yo, Senyè, ki genyen yon karavàn kapital, Senyè, ki pral chache mande, Senyè, pou yo wè si peyi a ka avanse oubyen yo ka mete deyò tout altimanya ènmi an. Nou mande w tanpri souple papa kouvri yo avèk pwoteksyon beni w kote l ap fè lapli sa nan maten sa, o Dieu tout-puissant, sa ki sou wout ki prale, sa ki te gentan rive, nou mande w tanpri papa pran kontwòl lari a, pran kontwòl chak chofè ki pral pran, ki pral manike, o Dieu d'amour. Pa kite se ènmi an ki fè kou sou nou, Senyè. Ede nou a pote viktwa nan tout bagay menm jan Kris te pote viktwa sou lanmò, te di, O mò, où est ta victoire, ô mort, où est ton aiguillon? Konsa, o bon Papa, nou konnen w toujou la avèk nou, w a pale, w a fè wout pou nou, w a aji pou nou, Senyè, e nou konfye nan ou menm kòm Dye fidèl, bon Papa ki p ap janm kite nou pou kont nou. Nou remèt limanite antyè nan pla men beni w maten an. Dirije nou, o non de Jezi. Amèn.